bonswa a tout abòne mwen yo. Donk se toujou yon plezi donk pou nou pote videyo sou chanèl Locha Officiel ankò. Ok, donk nou pral fè yon kat de souhait joyeux Noël. Donk pou nou fè l, nou pral ouvri Word. Ok, n ap ouvri Word. Dakò, n ap ouvri Word. Epi nou pral nan mise en page, nou pral nan tay. Epi nou pral nan haute taille de papier. Ok, n ap chanje tay lan. Ok, lè nou rive nan haute taille du papier, n ap mete l a 4.5 pous. Epi sa anba a, n ap mete l a 5.5. Dakò, lè ke nou fin mete l a 5.5, epi nou di ok. Donk men papye nou an. Donk n ap fè yon billet de meilleurs joyeux Noël. Ok, epi nou ale nan insertion, epi nou ale nan forme. Ok, nou vini la, nou trase sa la konsa. Ok, yon fwa ke nou fin trase li konsa, nou ale nan contour de forme. Contour de forme, sans contour. Remplissage de forme. Nou ale nan remplissage de forme, epi nou di dégradé. Epi nou di double dégradé. Nou di remplissage dégradé. Epi n ap bay sa koulè la, ok. N ap ba l koulè wouj sa. Epi la, n ap pran koulè ble sa. Epi la, n ap melanje l avèk yon ti vè, yon ti vè, ok. Donk, n ap pral nan la, linéaire, nou di radial. Ok. Ok. Donk, n ap design li bèl, n ap byen design li. Ok, n ap byen design li. Ok. Epi nou di ok. Donk la, nou wè li byen design li. Ok. Epi, yon fwa ke nou fin fè sa konsa, epi n ap elaji yo la, ok. N ap elaji la davantaj, ok. Donk, swiv tout sa ke mwen fè, fè li. Ok, nou wè li. Ok, vini la, nou gentan fin elaji nèt. Epi la, nou kapab ale nan. Ok, n ap ekri. Ok, nou pral nan insertion, WordArt. Ok. WordArt. N ap ensere yon WordArt, ok. Epi, n ap di, n ap efase tèks sa. Epi, n ap di Joyeux Noël. Joyeux Noël. Ok, yon fwa ke nou fin ekri Joyeux Noël, n ap fè yon ti elaji. Ok, epi nou vin la, nou seleksyone l, nou drage l, nou mete l. Epi n ale nan la, nan alinye, epi nou di centre. La, ok, nou ale. Epi n ap al nan accueil, li tou an gra. Epi n ap mete la Times New Roman. Dakò? Epi n ap sou, ok. Fè yon ti desann li. Ok. Fè yon ti desann li. Dakò? Ok. Kounya la, nou pral ensere yon imaj. Insert, image. Dakò? Bon, m pral chèche imaj mwen. Ok, menm si ou konn pou mete imaj pa w yo. Mwen, m pral chèche imaj pa m yo. M pral chèche yon imaj Joyeux Noël ke m gen. Epi m di ensere imaj lan pou mwen. Ok, lè imaj lan konsa, kounya la m pral deplase imaj lan, dakò? Lè imaj lan konsa, pou m deplase imaj la, m pral fè text wrapping, m pral fè sa yo rele abiyaj. M vin la, m al nan fòma avan, m vin la, epi m di, m vin la, m di derrière le texte. Epi la, m ap ka deplase l, nou wè li? Ka deplase imaj la. Dakò? Ok, ok. M deplase imaj la. Ok. Mete imaj lan full paj la. Dakò, m mete li full paj la. Ok, imaj mwen nòmal la kounya. Ok, epi tou kounya la, m ap ka al ensere tèks la. M ap ensere tèks la, ok. Epi m ale nan insert, epi m di form, kounya la m pran text box. Oubyen m al nan insertion epi m pran zone de texte. Epi tou m vin la, m drage yon zone de texte. Yes. Epi m di remplissage de forme, m di aucun remplissage. Ok. Kounya la m pral met tèks mwen an. Mwen menm mwen te deja gen tèks lan deja. Donk mwen menm se nou menm ki konnen e wè li, mwen menm mwen te gentan gen tèks mwen an. Mwen m te gentan gen tèks mwen mwen menm. Men ni men tèks pa m nan. M te gentan gen tèks mwen. N ap gade l epi n ap ekri l. M ap seleksyone li, epi tou m pral ba yon ti gwosè, m ap ba yon ti zoom. Dakò? Yes, ba tèks mwen ti zoom. Pou sa, m ap oblije al chanje koulè tèks mwen. M oblije chanje l, epi tou, m mete l an gra. Apre sa, m mete li an Times New Roman, se yon stil ekriti m renmen. Ok, m renmen stil ekriti sa a. Ok. Ok. Epi ligne sa m dwe retire l. M ap retire ligne lan. M klike sou li, m seleksyone l, m al nan format. Ligne lan seleksyone, men li, m al nan format. M di contour de forme sans contour. Ok. Sans contour la. Ok, men li. Donk, se yon ti bwochi konsa. Donk la, si nou ta vle chanje koulè sa, tou, ka nan accueil, epi nou ka ba li yon koulè ke nou dezire. Donk, mwen menm, m dezire koulè sa. Ok. M dezire ba li koulè sa. Dakò. Donk, se videyo sa nou te pote pou ou. Rete branche, toujou rete sou menm chanèl sa, donk pou plis videyo. Donk, mèsi, mèsi bokou. À la prochaine pou yon lòt videyo.